VOA Kreyòl Live, nou kwaze finalman ak kangouwou a, Jeanty. Finalman, nou te pwomèt moun yo sa, men nou pote l pou yo nan Ostrali. Men nou pa t gentan jwenn li Brisbane, nou jwenn li nan Adelaide. Adelaide. Jodi a la, nou nan pak sa la, ki se Cleanland Wildlife Park, kote ke nou jwenn avèk kangouwou yo. Nou pral fè yon ti pwoche l pou nou ba l ti manje paske m panse yo grangou tou. A men misye ap detire kò l wi la. Misye ap detire. Moun k ap gade yo la, m panse ke moun k ap gade yo kontan wè ke finalman. Finalman m te di nou, m pwomèt nou m ap mennen nou jwenn kangouwou a. Sa se mwen k ap ba l manje. VOA Kreyòl pa toujou di w sa l ap pote pou ou a l ap pote l. Li delivre. Sa se manje pou yo. Ok. Misye t ap manje raje. Alò, kangouwou, ann pale de kangouwou an. Kangouwou an se yon mamifè, n ap gade la, se petèt, m pa konnen si se yon mal, si se mesye ou madam. Mesye ou madam kangouwou. Antouka, n ap gade ke a, men longè ke a. Nou ka fè yon ti bese, nou ka fè yon ti bese pou n pale a moun yo, pase nou ansanm avè l, wè l ap chache manje a. Wi, Valerio mèt kontinye avèk kangouwou an. Alò, kangouwou an ki gen de pat ki dèyè yo, ki men longè. Paske kòm li kouche, li pa leve, donk m pa wè, m pa konn poukisa misye pa kanpe. Li pral kanpe petèt talè, li genlè fatige. Epi fò m di w, tè a yon ti jan mouye, genlè se yon lafrechè ke l ap pran. Wi, yo te di nou sa nan moman sa yo, genlè se moman frechè yo, bagay sa yo. Vwala, m ap manyen la. Li gen yon fourure, bon, sa yo rele po li, pwal li. Fourure lan trè soup, men byen founi, en. Epi ke a li menm, fò m di w ke a trè solid, m pa konn si m ka manyen ke l, bon, m p ap manyen ke l. Pa manyen ke l, paske talè li leve sou nou, l al kòmanse bat nou. Li leve. Misye ap gade, wè sa l ap fè, mesye ou madam? Ou se yon mesye oubyen w se yon madam? Bon, nou pa konnen, nou pa wè pòch. Misye se yon bèt ki trè, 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 trè popilè nan Ostrali, paske n ap gade menm Qantas Airways, ki se yon liy ayeryèn ki nan Ostrali, w ap wè, se logo kangouwou a, se li menm ki pou konpayi an. Donk, m panse se yon bèt ki vrèman, vrèman popilè an Ostrali. Nou te konn ap gade l nan fim, ou konprann? Sofoni sot fè eksperyans lan. M ta renmen fè yon ti pale a Sofoni pou m mande Sofoni eksperyans lan, kòman l te santi l. Paske o kòmansman l te ka pè, men kounye a li manyen li, li ba l manje. Sofoni, kòman eksperyans lan te ye avè kangouwou a? Bonjou Jeanty, bonjou Valerio, bonjou tout moun k ap gade VOA. Se nou menm finalman ki konvenk mwen ke l p ap fè karate avè m. Wè, byen rilaks. Jiska prezan, li poko vle apwoche de kangouwou a. Donk, jan nou t ap di l la, mesye, gen de bagay ou jwenn, se yon fwa nan lavi ou just eksperimante l. Se sa. Se menm jan lè nou t ap fè m fè konesans a kowala. Kowala, wi, nou te wè kowala talè a. Vrèman, se nounous lan nan salon lakay mwen. Wi. Mwen kijan m t ap manyen l de lwen, mwen menm m mete tout men m, tout men m ladan l epi m manyen l. Men remak m wè pye devan yo piti, epi sa yo vrèman gran e ke a. Ke a, li ka fè de pye. De pye devan yo. Yeah, paske jeneralman, lè nou te konn ap gade nan fim, se nou toujou wè yo ap jump. E lè yo jump, se sou de, vwala, sote se de pye dèyè yo, epi tou de ti pye yo devan. Mwen m panse, bon, m pa konnen, petèt mwen m pa nan domèn nan, se akoz ke majorite ladan yo, yo pote pitit yo devan, m pa konnen si se yon spesifisite, jis pou ka pwoteje timoun nan. Anba a gen plis baz, baz li gen plis fòs ke anlè a. Men sa pa vle di si l ap goumen avè w, nou konn ap gade se de ti pye devan yo k ap goumen, k ap bay kou, ou konprann, se yo menm ki avè l ap bokse w. N ap gade ke a, li vrèman enòm. Li vrèman enòm. Bon, m panse nou ka manyen l. Misye se yon nèg la. E misye trè saj. M panse ke se yon mesye. Se yon fi? A ben se sa fè l saj konsa, ok. Vwala, li fon leve. Nou t ap mande pou l leve, men li leve. Men li leve live la. Konprann? Sa Sofoni t ap pale a la, tout moun wè l. Bon, kounye a n ap wè l. Li live. E talè a n te ka di se pa t kangouwou l te ye. Bon, nou gen chans kounye a nou wè li. Nou wè l bouje, l leve. Li bouje, vwala. Vwala, misye ap fè yon deplase. L ap deplase. Remake ke a. Li pran apui sou ke a pou l ka bouje. Vin pi pre pou w ka montre pou moun yo ka konprann. Li pran apui sou ke a epi l ap bouje. Ou wè l ap avanse. La, l ap avanse ofiranemezi. Fò nou di w ke nan kote nou ye a la, nan seksyon sa, se plis kangouwou gen. Se, nou ka di se depatman kangouwou yo. Gen plizyè lòt ki pi piti, gen lè misye se li ki pi gwo. Oubyen manmzèl, ou di se yon dam. Ann gade anba vant li. Èske w ka montre anba vant li pou nou wè petèt si se yon mal oubyen yon femèl? Pase nou te kwaze avèk yon ti piti talè a, e ki te gen yon pitit anba l. Gen lè l fatige avè nou, li di a, l ap deplase. Moun sa yo ap anmègde l, e poutèt sa, li vini la. Jan nou wè l ap pipi la. Se pa vre. Misye ap pipi sou nou. M di w se t on mal. Misye pipi sou nou. Genlè se pipi ki te kenbe l ki fè li leve l al pipi yon lòt kote, l pa pipi nan kabann li. E l pa sou manje ankò. Si w te ka pran, bon, m panse ke moun yo ap wè l byen, paske pat devan yo, fò n gade pou n ka byen konprann, yo pi piti, pi kout lontan. E apui ke l pran sou ke a, pa dèyè. Yeah, se li menm ki pèmèt li avanse. Avanse. Konprann? E se li k ap pèmèt li kanpe tou. Jiska prezan, li poko kanpe devan nou. Non, li poko janm kanpe. E w ap gade jan pye dèyè yo fèt la, se kòmsi se de bagay yo byen espesifik, yo fè, yo pliye yo, yo flòch avèk tè a, jis pou l kapab gen asiz li bezwen an. Wi. Donk vwala, m panse ke anpil. Ok, wè, l ap grate kò l. L ap grate. Donk, sa vle di, mezanmi, nou te pwomèt nou n ap mennen nou nan kangouwou a, e nou mennen nou jodi a. E nou pral petèt aprann plis de kangouwou a ki pa nan live la. E ke nou gon nou gon ti bagay espesyal n ap fè sou li. N ap gon repòtaj. N ap gon repòtaj sou li. Rete branche, n ap konnen plis bagay de kangouwou a. Sa se, kòm nou te pwomèt nou, nou te di fòk nou fè nou wè a kangouwou a. Malgre m te di m ap goumen avè l, men misye pa sou goumen paske l fatige. Misye genlè fatige e solèy la, wè la, li lage kò atè. Misye genlè pa twò anfòm tou Valerio. Non, l anfòm. Ann gade l pa devan, ann fè yon vire pou n gade l pa devan. Ann fè yon vire. Mwen panse ke, onètman, ann serye. Bon, nou pa pral chèche fouye, men sa se yon mal. Sa se yon mal li ye, m ap gade la, san dout se yon mal li ye. Paske nou pa wè pòch. Paske femèl yo dabitid yo gon pòch. Yo gon pòch, wi, pou timoun nan. Pase nou t ap swiv li sou, nou t ap swiv ti piti a. Malerezman nou pa t live lè nou t ap, lè nou ta ti piti a. Ti piti a, n ap gen chans nan repòtaj la wè pitit la. Se sa, gon mesye la, se Dieuville. Dieuville di ke, piske bon, se avèk moun, moun yo kontan, yo wè kangouwou an dirèk. Dieuville di ke yo konn fè karate. Eben se, ann pale de sa rapidman, e Jeanty, ann pase pou n pase devan. Se yon pèsepsyon, il semble. Paske la, bon, byen ke fò nou di, fò nou onèt tou. Si n ap nwi yo tou. M panse se petèt gen de bagay ki ka fèt yo fè karate avè w, oubyen, petèt sa, oubyen nan moman an tou se moman poz yo. Petèt sa, men fò nou di tou nan kontèks ke yo ye la, pa bliye ke yo nan yon pak. Pak la, yo drese yo yon fason pou pa twò, pou pa twò mechan, paske yo konnen moun ap vin vizite yo. Ap vin vizite yo. E petèt l abitye tou a moun. Menm kowola a tou. Menm koala tou, nou te di koala a, se youn nan bèt yo konsidere kòm bèt ki pi danje nan Ostrali. Se koala avèk yon krapo m kwè yo rele, m pa chonje non an non, men se yon krapo ki rete sou pye bwa. Ah wi, m sonje ou t ap pale. Li vrèman, se de kalite bèt yo konsidere ki pi danje nan Ostrali, men malerezman, wi, gen zanreyen an, men sa yo, jan m di w la, kòm yo te rete, yo te mize sou yo, donk san dout se yo ki pi frajil. Men, nou sot fè eksperyans la avè yo talè a, nou manyen yo, yo ann, e gon bagay dam nan te di, lè n te, lè n te mande l, lè kote, wè kote tout lòt yo te ye a, lè n te mande l, èske nou ka vin ka touche yo, li di, ban m al dèyè youn ki drese pou sa. Ki drese pou sa. Epi, gon timing, gon lè. Ann vire, ann vire, gade, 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 l ap sote, l ap sote. Bon, misye gen lè bezwen atire atansyon nou, atansyon sou nou. Donk, se sa. Ok, gade, gade. N ap wè moun k ap bay, k ap gade yo la, y ap sote. Nan pami yo tout la, Jeanty, e bon, sa m panse se li pi ansyen. Misye pi ansyen, pi gran. Pi gran, pase nou wè la, epi lòt yo w ap wè yo pi fleksib, yo pi, yo ka move pi rapid, li menm. Nan pak la nou pa jwenn yon gid, paske gen gid k ap montre moun lòt bèt yo, si nou te jwenn youn. Li te ka esplike nou ki laj li, ki bagay, pase nou te gen chans pale avèk dam koala a. Ann al fè yon pale a misye, paske remake, misye li menm li gon, gade kijan l kanpe sou pye li. Wè l ap mou, wè, wè. Pye pa dèyè yo. Talè a la, li te chita bak, vwala, se sa, se pozisyon sa. Men mouvman sa yo, sa se mouvman. Se mouvman kangouwou a. Yeah. Sa vle di tout moun ki konn kangouwou, se mouvman karate a sa. Ou konprann? Li kanpe an pozisyon Shin Jang Chong. Bon, vwala. Misye. Se lage cha a. Misye sote l ale, bon, vwala. Yeah. Nou gade pou nou wè misye lage cha a li menm. Wi. Nou t ap eseye apwoche li, men li deside lage cha a. Misye se grandèt la. Wi, m panse se misye ki chèf la. Se misye gen lè k kontwole zòn nan. Men jan w wè l poze a tou gen dwa se li k pi danje, pase ou konnen lè mèt la, mastè a pa janm nan fè tèt cho, li poze l, li di ke ou mèt kite yo bat kò yo, nan men m ap rive sou yo, lè yo vini, mastè a toujou di mwen, mwen k an dènye. Se sa. Ann fè yon kounye a miz an kontèks pou moun yo. E pou moun k Ayiti yo k ap gade, gen moun, gen youn nan nou ki te fè kòmantè an dayè. Wi, se vre, gen moun ki di ke yo menm jan a kabrit. Nou ka konpare l a kabrit ann Ayiti. Nan peyi Ostrali ou dan dè peyi kote ke, eben, animal sa, se yon animal ki nan, ki sovaj, ki nan lanati, ki sovaj nan lanati, piske sa a yo menm yo nan yon pak, eben, yo menm jan a kabrit vrèman. Ou wè yo k ap mache, e nou ka konpare l a kabrit ann Ayiti. Men se yon bèt ki gen yon patikilarite. E kangouwou, nou t ap di talè, nou t ap di sa talè, n ap repete l pou w ka konprann, poukisa tout enterè sa a sou kangouwou, Pou Ostrali, pou peyi Ostrali, se youn nan animal, se kòmsi se bèt nasyonal peyi a. Li menm avèk koala. Koala. Epi answit, gen anpil, bon, se yon bèt ki tèlman enteresan, li gen anpil aspè nan fizyonomi li ki enteresan, epi gen moun ki pè l. Donk pou nou menm k ap gade la, nou menm ki anba live la, ki petèt ap di, a li konn fè karate wi, atansyon wi. Ebyen nou remake, verite sou tanbou, nou pa bezwen pè yon kangouwou, piske li nan yon pak, se vre, li nan yon pak, sa nou rele zoo yo, misye pa twò danjre. Donk m panse ke sa enpòtan. E si nou vle fè yon ti avanse pou nou remake, misye gon bagay l ap fè la, genlè se dòmi li pral dòmi. Dòmi, li sou dòmi, misye pa twò, misye genlè pa twò sou sa. Sot baye talè a la, li vire, li sot vire. Li pipi, misye fè tout bagay sou nou jodi a la. Misye, ou konprann? Misye pipi, li vire, li grate kò l. Wi. Ou konprann? Bon, n ap pran kèk kesyon, moun ki anba live yo, si gen kesyon, ann ale. Kèk kesyon rapidman. Pou moun ki ta renmen konnen, n ap repete ankò yon fwa, nou nan vil Adelaide, nan peyi Ostrali. VOA Kreyòl, se vre, nou vin an misyon pou n kouvri kesyon foutbòl, kesyon koup di mond. Men pandan nan kontèks kesyon foutbòl koup di mond sa, ke Ayiti ap patisipe ladann avèk medam fanm yo, ki gen pou jwe match yo samdi 28 jiyè pwochen nan, se sa, nan peyi Ade, alò, nan Ostrali, nan vil Adelaide, kont peyi Lachin. Eben, n ap montre w lòt aspè ki gen. Se sa nou di w ke n ap pote ba ou, apa de foutbòl, balon k ap woule, e piske nou la, jodi a, match lan se jis samdi, samdi 28, ankò yon fwa, samdi 28 jiyè, pou nou menm isit, e nan vil Adelaide. Donk, n ap pwofite montre w lòt aktivite ke moun fè nan zòn sa. E kòm nou te di ke n ap, nou vle, e Jeanty te pwomèt pou nou te montre nou yon kangouwou, Vwala, nou sou plas e n ap montre w kangouwou. Si w fèk branche, ou branche VOA Kreyòl, nou nan Cleanland Wildlife Park, ki se yon zoo. Se yon pak kote ke yo kenbe animal sovaj, men animal ki kanmenm drese an kèlke sòt, piske kangouwou sa pa mechan ditou, li ase janti, li kouche devan nou la a, n ap admire l, e nou menm ki anba live la, nou gen chans, opòtinite sa, e m t ap di sa talè a Jeanty, se pa souvan ke w jwenn opòtinite, piske bèt sa yo pa viv nan tout peyi. Pa tout kote. Pa tout kote. E yo bokou plis popilè. Gen zwazo tou nan. Nou gen tout. Nou si yon moun fè, si nou ka fè yon koudèy la, sa se pak la. N ap gade pak la la. Diferan kote nou wè yo, se diferan bèt ki genyen. N ap wè chak gen nimewo yo, se diferan bèt ki gen nan pak la. M panse Valerio, nou, VOA Kreyòl t ap fayi a misyon l si nou te vini Ostrali, nou pa t vin moutre moun yo de bagay ki espesifik a Ostrali. Se sa. Kòmsi bagay sa yo, depi ou wè yo, ou di sa se anblèm Ostrali. Ou konprann? Donk, kangouwou, koala, se espès sa yo. Depi ou pale de yo, ou konnen yo Ostrali. E se pa bagay ou jwenn ann Ayiti. Se gen anpil lòt peyi nou pa jwenn yo. Ou sot reponn kesyon. Gon mesye ki di si nou jwenn bèt sa Ayiti. Non. M pa konn si mesye sa Ayiti. Yon lòt kesyon rapidman, paske nou vle fè l antanke yon entèraksyon, ou menm k ap patisipe, nou ba w okazyon, opòtinite pou patisipe ansanm avèk nou. Li mande kisa yo manje. Eben, kangouwou a priyori vejetaryen, sètadi bèt ki pa manje vyann. Se zèb, nou wè misye t ap manje zèb talè a, epi nou gen de gren, gren ke nou t achte, gren ke nou t achte espesyalman pou yo. E misye t ap manje nan men w talè a la, m pa konn si nou vle montre sa ankò, pou nou wè ke se kisa yo manje. Donk, vwala, nou pote manje an pou li. Men misye konfòtab, chita e kouche atè a la. Nou gen Sofoni, nou gen Sofoni k ap ba yon ti manje. Sofoni moutre yo gren an. Fon ti moutre yo l. Ok. Sa se gren yo manje. Kangou pa manje moun. Mesye sa di kangou manje moun tou. Bon. Jiska prezan, sa nou wè a, li pa manje moun. Yo pa di nou li manje moun tou lè nou pale avèk moun, petèt yo menm moun nou antre yo. Vwala, nan peyi Ostrali, li fè egzakteman midi 54 minit, donk prèske inè de lapremidi, lè lokal. Lè lokal, lè lokal. Pou nou menm nan Adelaide, Ostrali. Bon, lè n di lè lokal, sa se lè pou Adelaide, paske chak kote w ale Ostrali, ou jwenn yon lè diferan. Se sa. Donk la, se. Vwala, donk yo endike nou ke gen yon femèl, gen yon dam, sa se yon mesye, donk nou pral vizite dam nan tou, ki sou bò sa. N ap avanse pou n vizite dam nan. Dam nan li menm. Sa yon ti pitit kanmenm. Yon ti pitit, yon demwazèl. Wi, san dout se yon demwazèl. Men, m pa konprann, sa sanble yon mesye tou paske m wè grenn li gwo. Sa se yon mesye. Wè, grenn li gwo, wè. Gad gwosè l, wè. Sa, Gad sa w ap gade, gad sa w ap gade. Wi, non men sa pa ka fi, sa pa ka fi. Bon, mwen menm se pa medam yo, mwen m pa wè. Ou wè si w fè yon ti zoom sou li, an fè yon ti zoom pou wè. Gade pou wè. Mwen renmen sa. Sa pa yon fi. Ou gen manje ankò, Sofoni? Ban mwen ti, oh, gen bay tout. Ban mwen ti manje ankò. Non, pa gen ankò. Pa gen ankò. Oh, bon, pa gen manje ankò. Malerezman, manje a fini. Manje a fini. Ok, alò, gon ti esplikasyon pou moun yo konprann. Bon, sa se pou, sa se poud manje a k rete. Kounye a rete poud manje a. Men sa yo, ok, ann montre yo. Men sa yo manje. Bon, sa se ti grenn. Men se yon konpòs de, de zèb li ye tou. De zèb, vwala. Vejetab a zèb. Yo jis prepare li. Se yo yo manje. Men l ap manje nan menm la. Donk se, oy! Ou santi dan, ou santi dan. Gon ti dan, gon ti dan. Wi, epi se poud la ankò, donk pa gen twòp manje, donk se dan. Men l pa mòde fò, men li jis fè yon ti pense m. Se pa grav. Vwala. Donk yo pa manje moun, gon moun ki di yo manje moun. Donk vwala, kangourou. Nou nan peyi kangourou an la, ki se Ostrali. Zòrèy yo byen di kanpe. Epi fourure lan, an nou di an pale de fourure lan, ki trè, trè soup. Sa ou di son dam, paske nou te vle montre yo pòch kangourou an. Kangourou an ki li menm gon pòch, kote ke anba vant li dabitid, se la ke l kenbe pitit lan. Se sa nou ta renmen montre moun yo, pou moun yo te ka wè sa. Men kanmenm, genlè se yon mesye. Bon, genlè fache, li vire tèt li, pa gade ankò, li genlè wè y ap fè foto l. Kangourou gade non. Di moun yo alo, ann wè si l a salye nou. Fon vire pou gade. Fon vire la. Vwala, la. Ok, di alo. Li vire tèt li. Epi pat yo, n ap gade pat yo la. Pat devan yo piti. Epi, men pye dèyè yo, se la. Sa se. Avèk ke a. Wè ke a tankou pon. Men ke a pi gwo ke ponyèt mwen wi. Wi, al gade, al mezire. Sa vle di, men yon ti ponyèt. Ou pa manje ase. Yon ti ponyèt. Gade, mezanmi. Men. Ale, al mezire. E m gen de mayo sou mwen. Mezire, mete, non, mete l atè nèt pou yo. Men, men. Vwala. Men mezi a. Èske nou wè? Donk ke a, li solid paske lè m manyen l m santi l solid paske se sou li li pran tout apui yo ki pou voye l ale. Èske w konn wè lè gon kòmsi gon bagay w ap lage sou resò? Sa vle di ke a vin tankou yon resò, lè l bounce li pou l ka avanse pi devan. Li pwopilse l. Vwala. Lè n ap gade, lè n ap gade endikasyon ki genyen sou manje a, yo di ke manje sa li fèt spesyalman pou kenbe animal yo an sante. E yo depann, animal sa yo depann de nou, fòk nou ba yo bon bagay pou yo ka, pou yo ka rete an vi. Se sa. Ok? Yo pa pèmèt moun vin avèk manje pa yo pou yo ba yo. Se poutèt sa, lè w ap antre, apre lè w fin antre nan pak la, yo di w bon, pou achte manje sa, pase si w vle atire bèt la, ou vle l rive sou ou, Epi yo pa dwe, yo pa dwe vin bay manje, I mean, vin bay bèt la yon manje ki pa ki pral deranje, se poutèt sa yo di fòk yo rete. Sitou Ostrali pa jwe. Ostrali se yon peyi ki trè, bon, yo trè panche. Sistèm ekolojik, e sante, edikasyon. Pwoteksyon animo, pwoteksyon zannimo, pwoteksyon pye bwa. Peyi Ostrali trè pwòch nati li, nou anpil pye bwa, se yon peyi anpil vèdi, dayè se yon peyi ki gen de zòn e nou ka di de forè, se vre li gen de zòn sèch, li gen de zòn tou ki prèske yon dezè, men kanmenm n ap gade zannimo, bèt sa yo, sitou bèt sa yo ke yo menm isi a, yo, m ka di yo adile, yo adore, se youn nan bèt nasyonal yo, ansanm ak kowala a, donk yo fè trè atansyon avèk bèt sa yo, zannimo sa yo, yo pwoteje yo, yo dòlote yo, yo kajole yo. Gon moun ki di konsa, mesye dam sa yo aksyonè anpil wi papa. Ann montre, ann montre. Gade gen diferan bèt. Gon zwazo tou ki kanpe dèyè a k ap fè jalouzi, li di yo pa montre l. Bon sa m pa t gentan konn non li, ban m gade pou m wè nan nan lan. Èske nou wè bèk? 16. Bèk li, ki m panse trè patikilye. Li gon koulè jaune. Li menm li ta sipoze rele Cape Barren Jays. E konsa m wè non an ye. Ok. M pa konn si Valerio menm ou konnen ou pi blan pase m. Non, sa w wè a se sa. Nimewo 16. Nimewo 16. Se li menm. Se Cape Barren Jays, se sa? Yes. Se yon sòt de, vwala, se yon sòt de kana, li nan menm, li nan menm fanmi kanna yo. E si n ap gade anba, anba vant li, nou ta wè pat li. Epi bon, Se vre ke li gen plim sou do li, an nou di pito. Carlos Sylvestre di konsa, eseye ba l yon kalòt pou m wè valè kout pye n ap pran. Monchè, nou pa vin la pou n bat bèt moun yo. Nou vin la, se vizite n vin vizite, nou pa ka al nan goumen a bèt la. Si l te mande m goumen, m t ap reziye m, mwen defann tèt mwen. Paske la défense est un droit sacré, fò m te defann tèt mwen. Men, Nou yo pa di m pa ka al anmègde l. Kòman pou m al ba l kou a? Bèt yo byen pezib, nou pa ka al nwi yo. Paske si yo ka kite nou antre la, e paske yo konnen ou menm w ap pwoteje bèt la. Paske bèt la li menm jan avèk nou tout, se nou pou pwoteje l. E dèfwa yo toujou di bèt ki jennen toujou mòde. Donk si nou te mete yo nan yon espas, nan yon anbyans kote ke yo pa santi yo alèz, nan yon kontèks, e poutèt sa l ap goumen avè w, depi l an danje fò l defann li, e menm jan m sot di a, depi mwen menm m an danje, m ap defann mwen, paske fòk mwen rete, fòk mwen rete an vi. Donk nou pa ka al ba l ankenn kalòt Silvès. Mèsi pou konsèy la. Ou menm, espere ou vin Ostrali ou fè yon ti goumen avè yo. Si yo te mande m goumen, m t ap goumen. Men yo pa mande m goumen. Jiskaprezan, nou bon zanmi yo la, nou ba yo manje Valerio. Yes. Ou konprann? Epi n ap raple ke nou nan yon kontèks touristik, se yon kote ke anpil touris vizite, nou anpil moun k ap vizite. Jodi a e vre se, bon, jodi a pa gen anpil moun, piske se le wikenn sitou ki gen plis moun. Donk la li trè touristik, kote ke nan Cleland Wildlife Park, eben moun yo finalman. Gen moun yo ki mande eske gen lyon avèk tig nan pak la. E m pa wè m pa wè lyon ak tig nan lis la. Non, pak sa pa genyen. An presize pou yo. Se yon pak ki. pwòch lanati. Okontrè, objektif pak sa, Cleanland Wildlife Park, ki nan Adelaide, Ostrali, pa twò lwen santrevil lan, 30 minit. Eben, nan jounen jodi a, madi 25 jiyè, ke nou vin fè vizit sa ansanm avèk ou, ki pou nou menm nan Adelaide, se jou sa ke l ye. A ki lè ke l ye la? N ap di w ke se lè Ostrali ke n ap ba ou, e jou Ostrali, 25 jiyè ki se yon madi, e se a 1 è, 1 è de l'après-midi. Hélène, fò n presize, lè Ostrali, men nan Adelaide, paske chak vil yo genyen yon lè ki diferan. Ki diferan, se sa. Donk pou lè pa nou an, eben, e pak la, n ap retounen sou sa n t ap di talè a la, pou n presize pou tout moun ki di, bon, èske pa gen lòt bèt? Wi, gen lòt bèt, men bokou plis bèt ke yo menm yo konsidere ki se bèt nasyonal peyi a, ki se kowala e kangouwou. Se sa k fè se yo nou montre w plis. Nou pa montre w kowala, paske kowala nan yon lòt depatman. E depatman kowala gentan fèmen. Kowala se yon bèt ki, bon, nou rele ti nounous yo, ou wè ti nounous yo, e zannimo, anfen, animo peluche yo, ki yo menm trè, trè soft, trè, trè lis de po, e ki vrèman se yon plezi, mwen menm avèk Jeanty nou te gen plezi. Nou pa t kenbe, nou pa t, men nou te manyen l, nou te manyen po li, nou te manyen fourure bèt sa ki vrèman enteresan. Donk se sa k fè ke jodi a nou mennen w la, non, pa gen lòt gwo bèt zannimo yo, kou wè jiraf, Pa gen jiraf, pa gen lyon, pa gen tig, pa gen gepa, pa gen, bon, pa gen bèt sa yo la. E n ap gade se yon espas ki vrèman frekante, anpil moun vin vizite, vin fè foto, se, m panse anpil moun, depi w vin vizite Ostrali, premye kote pou ta chwazi, mwen menm sa se yon konsèy, premye kote pou chwazi vini, se vin la. Paske la omwen w ap fè kontak avèk anblèm peyi a. Wi, vwala, anblèm peyi a, se sa, se le mo. Epi avèk lanati tou, se vrèman yon, si w wè, yon bon. W ap respire bon lè, an. Ah, bon lè a. Kalite, kalite lè la bon anpil. Nou santi ke gon lòt kalite. E nou nan lè wotè tou. Wout ke nou pran pou nou vin la, se yon wout mòn. Donk nou rive la, ankò yon fwa, nan Cleanland Wildlife Park. Vwala. Bon, mezanmi, nou pap ka fè tout jounen a moun yo, paske nou gen lòt travay, jan nou te pwomèt nou an. Kòm nou te di nou n ap vin moutre nou kangourou yo, n ap chèche sa ki sòti nan òdinè lan pou n mennen bay moun yo Ayiti, paske ki andeyò, ki andeyò de, vwala, se misyon nou se te vin kouvri e koup di mond medam yo, men nou te di tou, VOA pa ka sou plas pou n vin kouvri yon mondyal sèlman, lè n ap kouvri mondyal la, se mondyal la n ap kouvri, nou kouvri mond lan, paske se kòmsi animo, tout animo sa yo, yo nan mond lan, ou konprann, tout kote n ap pase yo, dènyeman nou te ansanm Ayisyen n ap manje ansanm, sa vle di se tout sa ki pase. Kòmsi moun pa t panse nou t ap ladan yo, nou moutre moun yo l. Donk, nou gen lòt travay pou nou al fè, Valerio, nou gen anpil bagay pou nou fè pou jounen an. Lòt repòtaj pou n al travay, e n ap eseye wè si n ka rankontre ak lòt ekip tou ki nan chanpyona, ki nan mondyal lan, e sètènman ekip nasyonal nou, medam grenadyè yo k ap jwe, n ap raple, samdi 28 jiyè pwochen, la a nan Adelaide, fas a ekip Lachin. L ap samdi pou nou Adelaide, men l ap vandredi pou moun Ayiti yo. Donk m kwè match la ta sipoze jwe 28 jiyè, samdi 28 jiyè a 7 è nan aswè Adelaide, sa vle di lè lokal la, e l ap jwe nan vandredi a 5 è di maten, paske nou genyen yon fizo orè ki plis 13, 13 30 m panse, ki fè ke nou gentan wè jou a. Nou gentan wè samdi, yon jou avan, lòt kote ki nan kot ès yo, se sa? Kot ès Etazini, Miami, Miami, tout sa, Washington, New York. Lè a diferan. Donk, n ap di tout moun mèsi. Gen yon kesyon? Gade si ou pa wè bèt ki rele, oh. Non. Kesyon sa twò di, nou pap ka gentan al chèche l, paske l twò lwen. Non, li twò lwen. Nou pap gentan al dèyè sa yo mande nou an. E nou pa gen lyon sa yo nan bagay la, paske jan m te di nou deja, se yon seri de ti bèt byen dosil nou genyen. E Se sa. N ap, m panse nou rive nan lè pou nou fèmen live la. N ap presize tou ke ansanm avèk nou gen 2 lòt jounalis ki yo menm tou vin nan Ostrali pou kouvri mondyal la. Nou genyen Aristil ki ansanm avèk nou dèyè kamera, mèsi pou sa. Premye fotograf ki vin kouvri yon mondyal pou Ayiti. M pa konnen si te gen youn an 74, men misye se youn. Pou tan modèn nan, se li menm ki premye ki vin kouvri. Jounalis nòmal ki vin kouvri, fotograf. Epi nou wè l tou sou teren an, li pa dèyè menm jan ak lòt gwo jounalis. Menm jan ak gwo fotograf yo, l ap fè foto. K ap fè foto, foto pwofesyonèl. Epi tou nou gen Sofoni ki te avè nou, moun yo te wè l nan live la, se, nou kapab di se on moun enpòtan nan foutbòl feminin nan, ke tout moun konnen, li respekte tou, paske lè Sofoni ap fè on live, tout moun plonje anba l, yo di se Sofoni, Sofoni konn sa l pral pale de foutbòl fi yo. Donk se, si w wè mwen menm a Valerio la, se Aristide k ap ba nou kout men, ki ap filme pou nou, ki dèyè kamera. Nou gen plezi nou travay ansanm. Yo kouvri mondyal la menm jan avè nou, epi n ap vin nan pak la, n ap vin nan zoo a, yo di bon, y ap vini tou. Nou te rankontre. N ap fini sou, fò n fini sou kangou a, n al sou mesye sa. N ap fini sou kangou a. Sou gwo kangou a. Ankò yon fwa, nou tout ki branche, n ap raple w ke si w fèk branche tou dayè, ou sou VOA Kreyòl Live, nou nan Adelaide, ki se yon vil nan peyi Ostrali, kote ke nou te vini nan kontèks Koup di Mond feminen an, medam, 2023. Mondyal medam 2023, FIFA 2023, nou te vle montre w akote foutbòl la, kisa k ap fèt nan vil la. Donk vwala, n ap montre w kangou an k ap salye nou, vwala, l ap salye nou pou yon dènye fwa anvan n ale. Ann fè, ann kite nou pran plezi. Nou mèt pran plezi, fon gade kangou a, epitou nou menm, n ap mete kò nou deyò tou dousman, nou kite nou a kangou a. Nou pral kontinye travay la. Paske nou gen lòt travay pou nou al fè. Mèsi tout moun dèske nou te branche. Randevou a avèk VOA Kreyòl pou yon lòt live avèk 2 anvwaye espesyal Lavwadlamerik yo, VOA Kreyòl, Valerio Saint Louis avèk mwen menm, Jeanty Junior Augustin, k ap toujou la pou enfòme w. Nou se je w, zòrèy ou ak vwa w tout kote nou pase. VOA Kreyòl, ret branche avè nou.